Hello guys, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Dave Champion ki devan ti ekran nou. M salye chak grenn moun ki gen ekran telefòn yo devan yo, e m salye chak grenn moun ki gen ekran tablèt yo, m salye chak grenn moun ki gen ekran laptop yo devan yo. Jodi an la nou pote pou nou yon bon bagay, yon bèl bagay, e m ap salye chak grenn moun tou ki ede nou reyalize sa ki se Nine Up, Chney Nine Up, Jeff Nine Up, Académie du Paraître, nou gen Dave Champion Production k ap travay pou reyalize sa, e nou gen anpil lòt moun ankò ki ede nou, n ap salye Slamo Rap, youn nan pi gwo enstans slam k ap jere an Ayiti. Kòman ou ka fè pou gen plis abòne sou YouTube? Ok, avan m kòmanse, men sa k pral rive. W ap moute sou chanèl la, w ap like, w ap kòmante, epitou w ap subscribe oubyen abòne avèk chanèl la. Moute sou Instagram, fè Dave Champion Production, epitou follow Dave Champion Production, nou menm n ap fè l back. Moute sou Facebook, abòne avèk nou, paj Facebook Dave Champion Production, epitou like paj la. Sa k fè m di w abòne epitou like paj la, paske ou ka gen 1000 abòne sou Facebook, men w pa gen 1000 moun ki like paj ou sou Facebook. Se sa. Ok, men kòman ou pral fè pou w gen plis abòne sou YouTube. Ou gentan kontan, nou pral kòmanse. Ann pran yon ti poz, n ap tounen nan kèlke segonn. Epi pow! Wi, nou tounen, nou tounen. Dave Champion, Dave Champion Production, se menm nou menm nan, nou tounen. Men kòman pou w gen plis abòne sou YouTube? Ok. Pou gen plis abòne sou YouTube, fò w gon chanèl. Anben kisa? Ann pran egzanp, m ap fè yon chanèl, m ap rele l Mizik Videyo Ayisyen yo. Sa se chanèl pa m. M fè yon chanèl ki rele Mizik Videyo Ayisyen yo. Sa vle di anndan chanèl sa, gon fason pou m itilize l. M pa ka lage yon videyo ki entènasyonal ladan l. Sa vle di se mizik videyo ayisyen yo k ap sou chanèl la. Nou kanpe la. Ok, men kounye a kòman pou gen abòne? Pa bliye ou bezwen 1000 abòne epitou ou bezwen 4000 è. 4000 è la se 120 000 view oubyen 100 000 view. Sa va depann de konbyen moun ki gade videyo a e a kilè e konbyen segond yo pran pou yo gade videyo a. Egzanp, si m gen yon videyo ki gen 4 minit sou YouTube epitou mwen menm m voye l ba yon moun, yon zanmi, zanmi an pa gade tout 4 minit lan, l gade 30 segond ladan l. La m ap bezwen 120 000 view pou m ka monetize kont YouTube mwen. Premye fason an, m ap kwaze yon zanmi m epitou pandan m ap pale avè l epi m di, a, m gen yon chanèl YouTube. Abòne avè m, m ap fè l back. Sa se yon premye fason. Dezyèm fason an, kòman m ka fè l? M ka fè yon broadcast WhatsApp epitou m di, abòne ak chanèl mwen an. Sa se dezyèm fason an. Twazyèm fason an, men kòman m ka fè l. Ou ka fè l sou Facebook, ou ka fè l sou Instagram. Ok, ann pran Instagram nan paske Facebook la yon ti jan e pi fasil. Ann pran Instagram nan avan. Ok, kòman n pral fè pou n mete yon lyen videyo sou Instagram? Sa difisil, ok, men l fasil tou. Ann ale. Instagram nan se kisa? Ou pa ka voye yon lyen nan kòmantè la. La, lè w klike sou li, l ap tankou yon mesaj nòmal. M ka rezoud li. Men kòman n pral rezoud li? Anndan Instagram nan gon bagay ki rele modifye. Ou ka al modifye pwofil ou, ou ka al modifye non sou Instagram. Anben ladann gen yon pati kote k ekri bio oubyen BIO oubyen bio. Sa pral depan de jan w vle di l la. Anben, ann ale. Depi w rive la, w ap pran lyen an, w ap mete l nan bio a oubyen nan BIO a oubyen nan bio a. Ou mete l ladan l, ou lage videyo a, ou pa lage tout. Epi tou di, si w bezwen fin gade l, moute sou YouTube, men lyen an nan bio a, ale, ale, al abòne w, al fin gade videyo a. Gen moun ki konn gen difikilte pou yo reyalize sa, paske lè yo voye lyen an nan bio a, malgre sa, li tankou mesaj, lè w klike sou li, li pa ka al sou YouTube la. Kòman w ka fè pou jere sa? Sa, e li ki pi enpòtan. Kling! Ok, men kòman nou pral jere sa? Anben, men sa w ap fè. W ap gade sou tèt bio a oubyen anba bio a, epitou w ap wè Sit web. Anben, kòman pou mete sit web la? Se sou YouTube li ye. Trè fasil. W ap fè m pwen youtube pwen kòm. Tande sa m di w la. M pwen youtube pwen kòm. Depi w fin fè sa, pran lyen an, mete l nan bio a. W ap wè li ble. Li chanje koulè, li te on jan, li te gri. Ok, li vin ble. Anben, depi l vin ble, kounye a w ka reyalize sa w bezwen an. Depi w fin di moun nan ale la, li vin ble, ou annik klike sou li, ou pral sou YouTube. Dwat. Nou prale prese paske n pa gen anpil tan devan nou. M ap tou pwofite salye Kerby Photographe, Chney Nine Up epi tou Jeff Nine Up ki la k ap ede nou reyalize sa. Ok! Kounye a sa se Instagram. La m gentan konnen gen moun k al nan bio a, ki klike, ki al gad videyo a, ki menm abòne avè m. Lòt fason ke ou ka fè l se m te di w aprè Instagram n ap pran Facebook. Se Facebook. Anben, se li k pi fasil toujou. Kisa w ap fè? Anndan Facebook la ou gen yon paj. Paj ou a se, ann pran egzanp, Mizik videyo ayisyen yo ki toujou paj. Ok, pa gen pwoblèm. Anben, ou gon paj, ou gon kont. Kisa w ap fè? W ap lage videyo sou paj la. mwatye nan videyo a, oubyen si videyo a dire 3 minit, w ap lage 2 minit ladan l, epitou w ap kite lyen an. W ap di moun yo, w ap met tit videyo a, kòman l ye, kiyès ki fè l, ki reyalize l, epitou w ap kite lyen an, ou di moun yo klike sou lyen an al gade rès videyo a, e pa bliye abòne avèk chanèl YouTube Mizik Videyo Ayisyen yo. Enben lè w fè l konsa, men sa k pi enpòtan se ki videyo w mete, si videyo a w mete a li pa ka ba w yon nonb de vi oubyen si m ap gade l li pa enteresan pou m fin gade tout, enben ou echwe, w ap gade. Eseye lage yon videyo ou konnen ki ap rive sou moun. On videyo pandan m gad 30 segond m ap anvi gad 60 oubyen m ap anvi fin gade tout. Enben si m anvi fin gade l, lè m klike sou lyen an, enben m pral moute sou YouTube. Lè m rive sou YouTube, m ap fin gade l, m ap renmen l, m ap like, m ap kòmante, epitou m ap abòne. Men gon bagay ki pi fasil. Lè pi moun nan fin like videyo a, sa k pi enpòtan, YouTube mete l otomatik. Ou fin like li, li tou di w abòne oubyen subscribe ansanm avèk chanèl YouTube moun nan. Se konsa n te pote ti ribrik sa pou ou, pa bliye al abòne avèk chanèl Dave Champion Production an, moute, klike, abòne, kòmante, kite yon ti kòmantè pou nou, pou n konnen kisa ki bon, kisa pou n chanje, kisa ou ta vle konnen pou pwochen videyo a. Gen moun ki bezwen konnen kòman pou monetize yon videyo sou YouTube. N ap vini, ok, pa bliye moute sou Instagram, follow Dave Champion Production. N ap follow back. Epi tou, pa bliye like paj la. Sa a, nou konnen l pa t ka vini konsa. La m nan studio Nine Up, studio foto Nine Up pou m pote ti videyo sa pou ou. E m salye chak grenn zanmi ki anba videyo sa k ap gade l devan ti ekran yo. Epi, n ap vini Dave Champion Production!